Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a, mwen sòti pou m kapab pwomne. Mwen deside fè yon videyo pou m kapab montre nou yon plaj nan Brezil. Reyèlman vre, mwen konnen Ayiti nou gen anpil bèl plaj. Bon, paske nou genyen, paske nou fè pati de la Karayib, ebyen sa koz nou se youn nan peyi ki gen pi bèl plaj nan mond lan. Men Brezil tou, kòman nou kapab wè, Brezil tou gen anpil bèl plaj tou. Sa ki bèl Brezil la, se paske moun yo pran swen plaj yo. Kòman nou kapab wè, plaj yo pa tèlman gen fatra. Sa se gwoup zanmi m ki avèk mwen, y ap benyen. Ebyen nou menm Ayiti tou, nou kapab pran sa kòm egzanp tou paske nou gen anpil bèl plaj. Lè ke nou al nan plaj yo pou nou pa jete fatra, pou nou kapab konsève plaj ke nou genyen an. Paske se pa sèlman chita di wi nou gen bèl plaj, nou gen bèl andwa, epi lè ke nou rive nan plaj yo pou n ap jete fatra nan plaj yo. Ebyen, sa pa fè sans. Brezil, pandansetan, Brezil, m pa ka di Brezil se youn nan peyi ki gen pi bèl plaj, men pa rapò avèk jan moun yo pran swen plaj yo, lè ke ou rive nan yon plaj Brezil, ou santi reyèlman vre ke w ap viv yon kote, paske ou pa wè vye bagay tampico, vye bagay jina, ou pa wè vye sachè dlo, ou konprann, w ap wè tout bagay pwòp, bèl wòch, bèl bagay. Ebyen, nou menm tou ki Ayisyen, ki gen youn nan pi bèl plaj nan mond lan, nou kapab fè l tou. Ok? Nou kapab wè sa. Gade, gade tout moun, moun yo chita. M pral montre nou plaj la pi byen, m pral filme plaj la pou nou kapab wè plaj la, ok? Byen, jan ke m di nou an, konsève louga ke lye ke n prale a lè nou rive yon kote, toujou fè efò pou n kenbe kote a pwòp, ok? Se pa sèlman chita di konsa non, Ayiti gen bèl bagay. Sa ki enpòtan an tou, fòk nou kenbe kote ke n prale a pwòp tou, ok? Bon, m pral montre nou plaj ke m ye a, dakò? Sa se avèk gwoup zanmi m ke m ye, jan ke n kapab wè a. N ap gade bèl wòch. M ap pran moun yo pi prè pou n kapab wè moun yo. M pa konnen si kalite imaj la si l ap bon, men m ap eseye pran moun yo pi prè pou n kapab wè moun yo. Bon, se sa jan ke n kapab wè a, mwen fèk montre nou plaj la. Bon, kounye a, mwen pral kanpe videyo a pou m kapab benyen, m kapab pran yon ti plezi. Dakò, bon, m panse yon lòt fwa lè ke m sòti, m ap fè lòt videyo pou m kapab montre nou kijan peyi a ye, dakò? Ok, m pral benyen kounye a. Aí sim, é a pegada. Pode, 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 pode. Pode abrir os braços, não vira pra trás, não. Pode ir, pode ir devagar. Bem, agora a gente está voltando pra casa pra comer e logo depois a gente vai sair porque o dia só está iniciando, né? Bon, kounye a, n ap retounen lakay nou pou n al manje, epi apre sa, n ap resòti paske jounen an fèk kòmanse, jan ke nou kapab wè l. E yon pakèt bagay y ap vann nan zòn sa a. Bon, lè m rive lakay mwen, m ap fè plis videyo. Lòt moun ki vle parèt nan videyo a. Se Brezil mwen ye, jan ke n kapab wè kòman brezilyèn yo ye. Byen, yo se moun ki renmen wè moun. Nou kapab wè yo, yo vle sòti nan videyo a. Byen, lè m rive lakay m ap fè plis videyo. Epi, lè m pral sòti ankò, m ap fè yon lòt videyo pou m kapab montre nou lòt kote nan Brezil, ok?